Rolando Beats. OM on the group. Sou Detay. GPN Records. Timoun ap kriye, granmoun ap rele, nan jwe match avèk blan yo, ankò yo ban yon lòt gòl. Pwoblèm pou malere, sa te deja pa ka manje. Sa k di yo pa ka di, w ap kite zòn sa w al nan lòt zòn. Kowona vini 100 000 ale. Viris la vini 100 000 ale. Lave men nou. Mesye, gad yon pwoblèm, mesye. Avèk bagay kowonaviris sa, mesye, m voye zye m anlè anba, m pa ka wè yon blòdè menm pou ki bay de blag ansanm avè m. Bagay kowona sa funny, mesye, bagay sa funny. Anfòm menn. Oh! Ha! Ooh! Bòdè, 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 kanpe, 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 kanpe. Bagay bagay nou sa, afè vin bay respè. Non, non! 5 mèt de distans. Pa gen kesyon de bagay blòdè kounya, avèk pye li kounya tonton, se pye li, pa gen kesyon de bagay respè. Bagay kowonaviris sa menn, li fòkè. 5 mèt de distans. Nou te fè m wont. Non, e 5 mèt de distans li ye bòdè. Pa pwoblèm, ou fè m wont. Pa kesyon de wont bòdè. San pran tan isi a, n ap viv san kontan, m swete God la tande priyè m yo. Solisyon blan n ap tann pou anyen n pa janm prepare. Mèt kòk veye kò ak kowona, pèsòn pa epanye. Timoun ap kriye, granmoun ap rele, nan jwe match avèk blan yo, ankò yo ban yon lòt gòl. Pwoblèm pou malere, sa te. Kèt mesye. A gòt mesye. A blanch pa gen kenn patnè menm. Nan lari menn k ap bay blag bagay sa yo. Shit man. Pa bon man. Lave men nou 100 000 ale. Mete kach nen nou 100 000. Ah monchè, patnè m ou ye menm bò la men men ou pa pran lamen nan menm. Non, m pa pran lamen paske bagay yo yon ti jan konplike nan dènye moman yo la, nou oblije pa pran lamen, ou konprann. Waw! Sa k pase konsa? Paske dimanch m al legliz la, lè m rive legliz la, legliz lage, m al ba pastè a lapè, ò li di m se kore l ye. Men ou menm, menm bagay la. Yè bagay la pase menm jan. Sa k pase konsa menm? Yeah, jan w tande bagay la e konsa l ye, e kore l ye paske gon maladi k ap fè ravaj deyò a, nou oblije pridan ansanm avè l, ou konprann. Sa w di m la mesye? Waw! Joe! Ann pa ranse menn. Non, pa gen bagay konsa frè pa m. Kòm m di w, maladi a yon ti jan pridan. Yo mande pou nou pa bay moun lanmen, epi pa mezi de prekosyon yo di moun ret lakay yo. Men se yon bagay, se yon ijans ki mete m deyò la ki fè m nan lari a la. Sa vle di ou pa t ap menm jwenn mwen la menm. Waw! E kòman m ka epanye maladi sa mèt? Kòm m di w, pou epanye maladi a, li trè senp. Tout sa yo di nou pou nou mete an aplikasyon, n ap mete yo an aplikasyon. Tankou, lave men nou detanzantan, ret lakay ou, epi evite rankontre ansanm avèk kote ki gen anpil moun. Waw! Ebyen mèt, bagay sa vrèman twomatize lespri m menn. Donk si se konsa menn, pa gen pwoblèm menn, m ap oblije ret lakay mwen menn. N ap pale menn. M ap rele w wi. Pa gen pwoblèm frè m. Tchaw! Zanmi m, kowonaviris la pa yon jwèt. Li se yon verite. E nou gen tout egzanp yo deja, tankou yon òm piblik tankou Roody Roodboy, ki se eksperyans veki de kowonaviris la. Pou n konbat kowonaviris la, ann pwofite respekte tout prensip ijyèn yo, m panse sa ap ede nou anpil. Se te yon mesaj avèk twoup San Rival. Baw.